Rete sou videyo sa, pa pase l san w pa gade l. Lè m wè Ayisyen ap chouchoute nèg blan, dèfwa mwen poze tèt mwen kesyon èske se konprann yo pa konprann oubyen yo pa ka fè diferans ant moun ki renmen yo ak moun ki pa renmen yo. Souvan fwa lè Ayisyen ap pale yo toujou di aprè Bondye nan syèl la se blan. Ebyen nan videyo jodi an mwen pral esplike nou istwa lavi Abner Luma, yon jèn Ayisyen ki te sibi yon gwo enjistis anba men polis nan peyi Lèzetazini. Non pa m se Chrisler Vilcin, sou kont TikTok sa nou fè videyo pou n valorize peyi Dayiti e pou nou dekolonize Ayisyen parèy nou mantalman. M ap mande w si w renmen jan de kontni m ap pwopoze yo, pa ezite abòne, pataje, like videyo a. Pase sipòte nou. Pou sipòte nou gen plizyè fason w ka fè sa. Al sipòte nou sou lòt rezo yo, oubyen klike sou pwofil lan, anba pwofil lan w ap wè yon link klike sou li, achte yon kado pou platfòm Di la Vérité. Byen rapid n ap tounen nan sijè videyo a. Le 9 out 1997, Abner Luma, yon jèn imigran ayisyen ki te gen sèlman 30 lane, Abner te konn travay kòm plonbye nan Bwouklin. Misye te ale nan yon ti fèt, ti fèt sa ki te òganize nan yon ti klèb lokal. Apre fèt la, te gen yon goumen ki te eklate devan klèb la antre kèlke moun ki te nan fèt la avèk yon polisye. Yo rele 2 lòt polisye pou entèveni. Ladan yo gen yon polisye ki te rele Justin Volpe. Lè polisye yo rive, sitiyasyon an te vrèman mangonmen. Polisye yo te pwosede avèk arestasyon plizyè moun. Ladan yo te gen yon Ayisyen ki te rele Abner Luma. Malgre misye pa t nan goumen an, men yo te arete l kanmenm. Olye pou yo ta mennen Abner Luma nan yon pòs polis, Justin Volpe deside mennen Abner Luma nan yon sou-komisarya lokal. Justin Volpe te vrèman an kòlè, e misye se yon rasis. Misye te kòmanse bat Abner Luma. Li bat li anpil anpil. Li fòse Abner dezabiye l. Justin Volpe pran yon manch mòp, li kase l, li penetre anis Abner Luma ansanm avè l. Manch mòp la te menm arive chire entesten Abner Luma. Akoz de sa, Abner Luma ta pral sibi yon pakèt entèvansyon chirijikal. Bon brèf, pou videyo a pa twò long, n ap fini la. Si w ta renmen tande rès istwa a, kòmante pati 2 nan seksyon kòmantè a, pataje l, abòne si w poko fè sa. M ale, n ap retwouve m pou yon lòt videyo.